Gen fanm ki met tout lavi yo sou kont gason. Poukisa? Se nèg la k peye lekòl, se nèg la k peye inivèsite. Menm sandal pou l met nan pye l se sou kont nèg la. Nan maten li di w li grangou ou ba l kòb. A midi li di w li grangou ou gon lòt kòb pou ba li ankò. Nan aswè w rele l nan telefòn ou di cheri sa w ap fè la epi w tande l fè w. Lè w resi fon ti soti ak fanm sa, li pran yon tenis a pil li met nan pye l. Toutan l ap mache nan lari a, pye l ap jwe mizik. Lè w rive nan chanm otèl la ak fanm sa, gade, li gon kilòt kole pyese sou li, devan an kilòt epi dèyè do a boksè, epi de sou kote yo mare a fil sak. Yo p ap fè kenn efò, se nèg la k pou fè tout bagay pou yo. Li gon soutyen sou li ki plen fil kouran k pase ladan, tout tan w ap detache l, l ap limen. Grav wi. Se grav wi. L ap plede mande w kòb pou l al fè mekòp pandan lakay li pa menm gen plafon. Lè l bezwen pare solèy, se deyò a l soti. Li tèlman pa janm fè manje lakay li, jou w resi ba l kòb pou l al fè manje a, se pou tou ba l kòb pou l achte chodyè, kòb pou l achte asyèt, kòb pou l achte kiyè. Sa misye gen la maten an? Lè l resi fin manje, li wè vant li plen, li tèlman sezi, li kouri rele w pou l di w li ansent wi. Wi. Pandan w mennaj li a, se ou menm ki papa l wi. Si fanm sa ta tonbe l mouri, ou mèt tou mawon wi, sanse ap lage antèman an sou kont ou wi. Baba!